Nan dat ki te 13 oktòb 2021 an, konsil jeneral Ayiti nan Santiago, mesye James Jacques, avèk responsab afè etidyan, mesye Gérilien Jean Louis, ak lòt manm nan konsila a, te rankontre avèk manm komite etidyan ki nan plizyè inivèsite nan rejyon Cibao la, pou te kapab ankò yon fwa diskite sou pwosesis viza etidyan an selon akò ki te jwenn nan mwa me pase. Mesye Gérilien Jean Louis te pran le swen pou fè yon sirvòl soti depi nan kòmansman pwosesis lan jiska jodi a, pou ke bon jan enfòmasyon ka rive jwenn tout etidyan yo sou sa ki fèt deja, sa k ap fèt e sa ki gen pou fèt. Kite n felisite tout etidyan paske vrèman, vrèman, vrèman gen anpil, anpil, anpil etidyan ki gentan pase pran dokiman sa o nivo de konsila. Te gen reprezantan UTESA Santiago, Pucamama, UNEV, ISA, UTESA Puerto Plata, UASD San Francisco de Macorís, UCATESI, pou dyaloge e fè valwa pwen de vi pa yo. Par la suite, konsil jeneral la, mesye James Jacques, te raple angajman konsila a pou kapab akonpanye tout etidyan yo nan pwosesis la. N ap bat pou objektif premye sa li menm nou respekte. Ke nou vin etidye, nou pral etidye. Ke mwen menm vin akonpanye nou, ke m ap akonpanye nou. Ke lòt Ayisyen ki vin la gen pwoblèm papye, m ap wè kòman m ka ba yo yo. Ki bezwen yo menm regilarize tèt yo isi a, men gen de papye se nan men m pou yo jwenn li, pou yo jwenn li. Men tou, de demach ki fèt oprè de direktè imigrasyon nan rejyon an pou kesyon etidyan yo. Kòm m t ap gade ou ki te pale avèk direktè imigrasyon isi an, ou te toujou nan pwosesis ke gen yon papye ke w ap bay nan konsila ki pou pèmèt lè yo kwaze avèk imigrasyon, y ap prezante l pou yo pa pran. Nan diskisyon m te gen avèk direktè a, misye di si pa egzanp yo pran yon etidyan, si pa egzanp li di li kite pa l la lakay li, li gen 2 zè tan nan biwo imigrasyon an pou l rele al dèyè l pou li. Konsil jeneral la te pwofite pou envite etidyan yo pou kapab asiyen yon delegasyon pou akonpanye responsab yo nan konsila a a chak fwa y ap genyen pou al depoze, resevwa paspò yo. An nou gade kòman n ka fè yon komisyon miks, sa a Jenny sot esplike nou la pou nou swiv tout pwosesis sa a. E sitou fè yon fason pou ke rankont sa a ka yon rankont istorik kote etidyan yo avèk konsila a ap gen pou kontinye travay pou bay bon rezilta. La jodi mèkredi 13 oktòb 2021 an, an nou fè de jodi a yon dat istorik. M ta renmen alafen nou bay yon lamen fratènèl, yon lamen patriyotik pou Ayisyen ke nou ye an tè etranjè. Èske pa gen yon posiblite pou nou viv vrèman an frè e chache rezoud pwoblèm nou yo nan fason ki pi alamyab la? Nou gen pou devwa de pwoteje imaj nou pou nou menm, men imaj nou pou peyi a li menm. Bò kote pa etidyan yo, yo te poze plizyè kesyon e fè sijesyon yon fason pou yo te ka byen enbi de tout sa k te fèt e tout sa ki gen pou fèt. Kesyon pou komite pou n mete entegre avèk nou pou kesyon al kote paspò, al kote paspò, sa osi enteresan. E fò n degaje nou osi vit ke posib, avan pwosesis la fini, pou nou menm ki reprezantan komite yo konnen kòman sa ap evolye, pou n gen rapò pou n bay. Lis la pa ka òdone, nou pa ka respekte òd alfabetik la. Kòman l ka òdone? Sè ke lè konsila mande w 100, donk si w te fini nan A, ou te gentan voye 100 A yo ale, ou fè kontinite de sa yo. Paske m gen 2 konsila k ap resevwa. Wanament di m bay premye gwoup la, nou te ba li Wanament sou lèt A. Okap vin mande nou, nou ba Okap yon dezyèm gwoup ki kontinye apati de C, de D, etsetera. Òd alfabetik la, se nou ki respekte lè nou voye ale. Nou menm nou voye yo ale konsa, men yo menm lè y ap voye tounen pa voye konsa. Ki pwosesis n ap mete an plas pou lòt etidyan k ap antre yo, yo pa tonbe nan menm pwoblèm sa? Mèsi. Si pwogram nan fini mwa novanm, m pa kwè si pa ta mete pou se an janvye, fevriye, mas, toujou. Avèk konsila Okap. Mwen di Okap! Nou jwenn yon antant, menm paspò ki ekspire yo, y ap mete viza sou li. Si w genyen papye a nan men w, otomatikman yo ba w paspò la, w ap remèt papye a. Ok, sa tou enpòtan pou nou di sa pou nou tou fè yon pwen pou nou pataje a lòt etidyan yo. Viza yo mete sou li a, nou poko fin nèt kòrèk. Se li menm pou fè tout pwosesis avèk inivèsite w la, pou yo ba w lèt, pou yo ba yo pou ale nan migrasyon. Se kat la k ap tout bagay la. Donk se li menm, sa fò n fè moun yo konn sa pou nou pa konprann ke y ap pede rale paspò a, montre viza, epi yo pa al fè swivi, epi lè viza ekspire pou yo mande yo renouvle, yo pa konn pwoblèm. Pou fini, yon komisyon te monte pou kapab etwatman fè swivi yo avèk konsila a e enfòme etidyan yo de tout sa k ap fèt. E se poutèt sa m ta renmen, avan nou sòti la, nou tou kanpe komisyon an. Komisyon se komisyon miks l ap ye. Jounen sa te tèmine sou de bòn nòt e sa montre ke ansanm nou ka fè anpil bagay. Konsila Jeneral Ayiti nan Santiago a ap kontinye mache men nan men avè w, travay avè w, travay pou ou, pou bay bon rezilta.